Kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm zanmi m ki poko abòne, ki poko fè sa. E de jou an jou n ap travay plis pou ou, pou n ka satisfè ou. E w ap ale sou YouTube epi w ap chèche God is Good Agência de Viagem Turismo. Ou mèt ekri sèlman God is Good Agência de Viagem, l ap monte. W ap prale sou men dwat ou, w ap gade, w ap wè ti bouton wouj sa. An fransè, li di w abòne, an anglè, li di subscribe. Ou konprann? Nou di subscribe, men se subscribe pou nou ka tande. Depi nou konnen Ayisyen renmen subscribe. An pòtigè, li di inscreve-se. Donk, ou klike sou li. Pa ou. Ou deja manm chanèl la la, wè, ou gentan konekte avèk nou, agora ou inscrito, ou ale sou ti klòch la, ti klòch rekreyasyon an, ki se notifikasyon, ou klike sou li, sou pèsonalize, w ap rete sou pèsonalize, w ap mete sou tout. Lè w mete sou tout, sa vle di tout sa God is Good voye, ou tou patisipe ladan l. Ou konprann? Epi kounye a zanmi m yo, ou prale sou gwo pous la, agoch li ye, w ap bay nou yon like silvouplè. Fè sa pou l'amour de Jésus, w ap beni pou sa. Kounye a la li vin ble. Fè sa epi kenbe la, ou ka kite yon kòmantè. Nou toujou prè pou nou tande kòmantè yo. Dakò, mèsi. Bondye fidèl, Bondye reyèl. Nou salye ou menm zanmi m. A chak fwa ou pran tan. Chak fwa ou pran tan pou gade ti videyo nou lage yo. Nou pa ka di w kòman nou santi nou kontan. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Kòman yon moun k ap vwayaje pou ale Giyàn, paske vwayaj yo la yo sou standby, bagay yo prèske kwit. Yon moun k ap soti Sendomeng pou ale Giyàn Anglèz, kisa ou dwe fè? Pa bliye se yon vwayaj touris li ye, ou pa bezwen pote gwo gwo malèt. Sa se premye prensip ki genyen nan vwayaj la. Menm si w wè yon moun fè l, ou menm pa fè l. Abiye nòmalman. Sa vle di ou an touris. W ap gen yon tikè ale, yon tikè retou, w ap genyen otèl nan men w. Paspò ou. Bagay sa yo se trè nesesè e obligatwa san ou pa ka vwayaje. Menm si w t ap dòmi, paspò w dwe anba tèt ou, tikè ou dwe anba tèt ou, otèl ou dwe anba tèt ou. Nou pral esplike w. Pa bliye, chak fwa ou gade videyo sa yo, bay nou yon like, pataje yo avèk lòt moun. Epi abòne avèk chanèl la pou w rete konekte avèk nou. Lè ou rive nan èpòt Sendomeng, si pa egzanp w ap vwayaje avèk God is Good, yon egzanp, nou gen yon moun Sendomeng k ap resevwa ou pou nou. Moun nan ki Sendomeng lan, sa vle di si w ap soti an Ayiti jodi a, demen si ou pral vwayaje, w ap an kontak ansanm avèk li, n ap mete w an kontak avèk li. Epi, l ap deja konnen ki bis ou monte, si se Caribe, Caribe Tour, oubyen si se Interbus, oubyen eksetera. E kenpòt bis ou pran an, w ap di li, men ki nan ki konpayi bis w ap monte, epi li pral jwenn avèk ou, l ap konn nan ki lapalad li top nan sa li konnen, nan ki lapalad li pral kwaze avèk ou. Kounye a, lè ou pral vwayaje, w ap toujou bezwen kòb pòch. W ap bezwen kòb pòch, obligatwaman kòb pòch. Poukisa? Lè w soti Sendomeng, ou rive Panama, lè w rive Panama w ap fè eskal inèdtan, inèdtan edmi. Ou p ap soti nan èpòt la. Pa soti e ou p ap ka soti. W ap toujou kontwole moun ki ansanm avèk ou ki gen menm destinasyon pou Giyàn Anglè se Georgetown. Lè w rive Georgetown, ou pral pran, w ap nan lin nan. Tanpri zanmi m yo, kliyan m yo, lè w nan lin nan, pa kole avèk moun, pran distans ou nan lin nan, pa pale nan lin nan. Pa touche moun. Ou konprann? Fè prèv de konpreyansyon lakay ou. Mete nou edike. Pandan ou fè ti silans lan, se pa sa k ap gentan wè ou pa moun, ou pa eklere. Epi, lè w rive devan tchekè a, moun ki toujou alatèt de fil la, se li ki toujou kòmanse fil la. Si yo mande w 100 dola, pa ba l 100 dola. A prensip. An w di li ap fè avèk ou. Ba l 50 dola oubyen 60 dola. Nan anndan èpòt la. J'ai bien dit, anndan èpòt la. Lè w sòti anndan èpòt la, ou gen yon moun mwen ki pral vin chèche w ki rele Giovanni. Li pral vin chèche w. Avan w deplase, ou voye foto ou ba nou. Nou voye bay Giovanni, nou menm nou voye foto Giovanni bay ou. Lè w rive, si se pa foto nou te voye bay ou a, pa moute machin lòt moun. Si Giovanni voye yon lòt moun chèche w, l ap rantre an kontak avèk mwen, l ap di bon, e, DG, nou voye chèche Sifwayèl, nou voye chèche Dezirab. Kounye a, mwen m ap rele Dezirab oubyen Sifwayèl, m ap di, a, Giovanni p ap ka vini, men tèl moun li voye chèche w. E m ap voye foto a ba ou. Jisteman, pou n fè pridan. W ap bay Giovanni 200 dola. 200 dola sa a, se li k pral mennen ou nan fwontyè Brezil. Vwayaj la konn dire anviwon 20 èdtan, 22 èdtan, sa depan. Si pa gen difikilte au cours de la route. Lè w rive nan fwontyè a ki se Boa Vista, nou gen yon moun ki pral resevwa ou ankò, ki rele Joseph. Lè yo mennen w nan lokal Joseph, w ap ba Joseph 100 dola. Nan 100 dola ou ba Joseph la, w ap manje ladan l, w ap bwè ladan l, w ap dòmi ladan l, w ap benyen ladan l, w ap use wifi ladan l. Epi, Menm si w ta fè yon jou, w ap bay 100 dola. Menm si w ta fè 2 jou, w ap bay 100 dola. Menm si w ta fè 3 jou, w ap bay 100 dola. Menm si w ta fè 15 jou, w ap bay 100 dola. Gen moun ki konn rete fè pyès. Moun k ap rete fè pyès yo, n ap toujou kominike avèk mwen dabò, an avan, pou nou di m n ap rete fè pyès pou lè m ap fè tikè nasyonal la pou nou. Se sèl God is Good ki fè sa. Nan, si m te mande w 1000 dola an egzanp, nan 1000 dola ameriken mwen te mande w la, m ba w tikè nasyonal, m ba w tikè entènasyonal, m ba w sèvis konplè. Pouki lè w rive nan wout la pou w pa p rele adwat agoch. Se sa m di konsa, w ap peye tcheke nan èpòt yo, epi w ap bay Giovanni 200 dola, w ap bay Joseph 100 dola. Ou pa gen kòb w ap al gaspiye ankò, epi mwen menm m ap fè swivi yo. Tanpri zanmi kamarad yo, fè sa pou nou. Avèk God is Good w ap vwayaje trè byen e w p ap retounen. Nou konnen kowonaviris la, li chanje bagay yo, se vre. Lavi a vin difisil. N ap vwayaje, n ap mete kach nen, n ap mete kach nen, e n ap fè tès kowona, ok, n ap fè tès kowona. Sa vle di, menm si yo pa ta mande w li pito l nan valiz ou, ok, li nan valiz ou, annik ke yo ta mande w tès medikal kowona ki montre w ou negatif, ou lonje li, dakò? Epi nou toujou rete an kontak avèk nou, kèlkeswa kesyon nou vle poze, nou la pou n reponn ou. God is good la pou l satisfè tout kliyan, tout zanmi. Ok? Ou menm ki Ayiti, fwontyè dominiken an, li menm li trè byento lè pral ouvè. E pou nou ka antre an Ayiti, pou nou antre Sendomeng. Ou menm ki bezwen viza dominiken, ou bezwen renouvle paspò ou Brezil, ou Chili, kote ou ye a, antre an kontak avèk nou, n ap ba ou sa rapid. Ou bezwen viza dominiken, ou bezwen refè paspò ou, oubyen ou poko fè menm, antre an kontak avèk nou. Ou bezwen ak maryaj, ou bezwen estrè dachiv, ou bezwen kazye jidisyè, kèlkeswa dokiman ou bezwen nan peyi kote ou ye a, antre an kontak avèk nou. N ap voye ba ou pa DHL oubyen pa FedEx, oubyen pa Correos, kèlkeswa fason an, n ap fè ou jwenn dokiman an. Donk, konfye nan nou e nou toujou la pou n ba w bon sèvis. Nou p ap long paske nou konnen ou pa gen anpil tan. Pa bliye, se te God is Good. A la pwochèn. Ke Bondye beni nou. Nou p ap janm sispann di sa. Renmen Bondye, sèvi Bondye. Paske li gran, li mèveye. Si w la jodi a, se gras Bondye. E si w ap tande God is good, se gras a Bondye. Pon pa kay!